nou se yon kote nou konnen n ap jwenn imaj, n ap jwenn son. Ebyen, se imaj n ap pote pou nou nan Okap, nan dezyèm edisyon Wingtang Things. Nou nan Boukanye avèk manadjè Christelle. Bonswa, Christelle. Bonswa. Pent News, salye w. News. Bonswa, Pent News. Ou anfòm? Anfòm, e ou menm? Nou anfòm. Alò, se dezyèm jou. Dezyèm jou, dezole. Wi, e ben, sa te konsiderableman byen. E nou vann plis wings, plis Coco Wings qu'autre chose jodi a. E donk, wi, nou kontan. Kliyantèl lan kontan, nou kontan. Ok. Èske ou te prepare wings, Coco Wings ke nou genyen jodi a, e nou mèt di kreyativite a, se bò kote w nou jwenn li nan afè kokoye, mete sou wings ke nou potko wè avan? Non, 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 mwen p ap di ke se mwen menm, men nou se yon gwoup zanmi ki brase lide e nou vin dakò sou men kisa n ap fè. Nou fè plizyè resèt ansanm epi nou di bon, men sa n ap fè. Donk se la ke kokoye sou wings lan soti. Egzakteman. Egzakteman. Alò nou fè l, ok, nou wè kokoye a sou wings lan, men ofèt sa ki vreman enteresan nan wings lan, li fèt avèk yon kleren savè kokoye tou. Ok, mal kòm wè nan kokoye a tout bagay, men li fèt ak yon kleren savè kokoye. Wè. Donk, ki dènye sa ou ka di pou moun ki rete lakay yo, ki poko konnen kote pou yo vini, and poukisa pou yo ta vin nan Wings Boukanye? Bon, m ap di moun ki lakay yo ki poko soti, fòk yo soti pou yo patisipe nan aktivite sa ki se deja yon bèl inisyativ. E m ankouraje yo vini Boukanye paske se Boukanye ki gen pi bon wings lan. Mèsi, Pent News TV salye w. Mèsi, Pent News, à bientôt.